N ap fè l sou yon non domèn gratwi. Gen yo disponib sou entènèt la. Nou pral itilize yon non domèn gratwi. Pou sa, n ap fè Infinity Free. Infinity Free. E n ap pran premye lyen an. N ap rantre sou li. Aprè, lè nou rive sou sit la, e l ap moute konsa. Nou pral, si ou pa gen yon kont, si ou pa gen yon kont, w ap ale la pou kapab anrejistre. E mwen menm m te gentan gen kont deja. Sa fè li menm, li tou konekte. Ok? Ok, kounye a la pou jwenn yon non domèn gratwi, kisa w fè? Mwen menm, m ap fè ajoute yon lòt kont. E, wè, m ap fè create now. Y ap pral di m konfime pou wè si se yon moun mwen ye. Ya, li gentan konfime. Kounye a la, m ap antre non e sou domèn mwen. A note ke anba Infinity a ki se yon domèn, vi ke se anba l mwen konekte, sa vle di mwen konekte sou yon sou-domèn. Ok? E nan nòt yo, n ap gen kisa ki yon domèn, kisa ki yon sou-domèn. M ap fè fòmasyon, fòmasyon, e fòmasyon, fòmasyon WordPress, fòmasyon WordPress, ok. Epi, n ap chwazi yon ekstansyon la. E si se te sou yon platfòm peyan, ou t ap gen posibilite pou chwazi ekstansyon tankou .com, .fr, .ht. Vi ke se sou yon platfòm ki bay non de domèn e ebèjman gratwi nou ye, n ap oblije chwazi yon nan domèn sa yo menm lè yo pa fè nou plezi. N ap pran ct.ws epi n ap fè check. Ok, e domèn nan lib, sa vle di poko gen yon non konsa ki mande domèn sa, poko gen yon sit wèb ki pote non e domèn sa, sou domèn sa, dizon. N ap ale, n ap apwouve, epi n ap fè kreye. Ok. Fè kreye. E sa pran yon ti tan. Ok. Ok. E lè domèn nan fin set up, l ap prezante konsa, kote ke w ap bezwen enfòmasyon sa yo pou kapab konekte ansanm avèk kont lan, enfòmasyon sa yo w ap gen bezwen yo. E nou prale kounye a la pou nou al fè sa nou genyen pou nou fè a, ok? Ki se kreye yon sit WordPress, ok? E n ap ale nan control panel. Control panel. N ap fè apwouve. N ap fè apwouve. Ok. La, li lanse e Vista Panel. E sou Hostinger, pati sa t ap rele cPanel. Ok. Li lanse l pou nou. Nou pral chache Softaculous mini, Softaculous installer. Se li menm ki pral pèmèt ke nou enstale WordPress sou domèn nou an pou nou kapab itilize WordPress, ok? Nou gen yon konstriktè de sit la, nou te ka itilize l tou pou nou fè yon sit, pou nou fè yon sit wèb, men nou p ap itilize l, n ap al itilize WordPress, n ap antre sou Softaculous. Ok. Nou wè li la, li ban nou tout CMS yo. E majorite, an ban m di majorite pito, li ban nou WordPress, Joomla, e sa li ban ankò, MyBB, Laravel, Dolphin. Nou wè li ban nou anpil la. Nou menm, n ap ale nan fè install nan WordPress. Vi ke se WordPress nou menm, nou pral itilize. Yo pral mande nou kèk enfòmasyon la ke nou dwe antre pou nou kapab konfigire sit WordPress nou. Ok, la se non sit web la e ki dwe parèt la, paske li pral parèt nan sit web la tou. N ap rele l fòmasyon WordPress. Ok. Nan deskripsyon an, n ap mete li menm. Ok. E langaj la, n ap toujou kite l an anglè. N ap kite l an anglè. E non administratè a, pou lè w bezwen konekte sou WordPress la, n ap mete admin. N ap mete admin. Epi la, n ap mete admin. N ap mete admin 7 slash pou nou kapab kreye yon modpas ki ranfòse. Ok. E m panse nou fini la, n ap fè install. Ok, l ap pran yon ti tan pou li enstale WordPress la. L ap pran yon ti tan, l ap pran yon ti tan, epi piw, WordPress la enstale. Ok. Imedyatman WordPress la fin enstale la, gen diferan fason nou kapab aksede ansanm avèk WordPress la. Pa egzanp, m ka just klike sou lyen sa, epi li voye m dirèkteman sou dashboard administratè WordPress la. Ok, ok, men. Ok, WordPress nou kounye a la, li enstale. Ok, li enstale. E bon, montre nou si m ta fè sa kounye a la, vizite le site. E pa defo, men kisa ki, men sit nou an. Pa defo, nou gentan genyen yon estrikti deja ki deja enstale sou WordPress deja, ki enstale sou sit WordPress sa deja. Men nou menm nou pa pral sèvi avè l. Toutalè a, lè m t ap di ke kote pou yo mande nou non sit la, nou te mete fòmasyon WordPress. Poukisa? Se paske li ta pral moute, nou te gentan di nou ke li menm li pral moute sou, eskize, li pral moute nan sit web la. Ok? E kounye a la, n ap retounen nan dashboard la ankò pou nou al parametre sit nou an. Ok? E la, an nou pale de onglè yo. La, se onglè d'accueil la, ki se home nan. Se la nou wè ki vèsyon WordPress n ap itilize, byen ke fòde nou update li, n ap update li, n ap update vèsyon an, nou tou update li. Ok, pou nou mete l nan vèsyon ki pi resan. Ok, e bon, nou fè sa. Toujou sonje update yo, paske gen sa yo rele sekirite sit web la, li depann de, n ap update baz de done a tou, li di m tout bagay fèt ak siksè, mizajou fèt. Ok, se la ke, se nan pati home nan, se la ke nou gen pou nou wè plugins ki, bon, pa di plugin, wi, plugins, thème, e lòt ti detay ki gen rapò ansanm avèk sit web la ki pa update. Ok. Pa defo, nou genyen thème sa ki enstale sou sit nou an. Donk, nou va sèvi ansanm avè l. Nou va sèvi ansanm avè l. Li pa update tou. Nou va sèvi ansanm avè l. Nou pral enstale yon lòt thème talè. An nou pakouri onglè yo. La nou genyen post. Post, se la tout sa m pral poste sou sit mwen an. E ki gen rapò ansanm avèk atik. Pa egzanp, si m gen atik m ap poste sou sit web mwen an, Si la, se la, si m fè la, m ap wè tout atik yo. M ap klike sou All Posts. Ou kapab wè tout atik yo. Nou gen atik sa a, ki se Hello World, e, ki, eskize, nou gen Hello World. La, si m vle ajoute yon pòs, m kapab, nou pral ajoute yon pòs. M te ka klike la tou. Nou pral ajoute yon pòs. Ok, yo di m byenveni. Ok, la, m ka di Ayiti Cho. Sa se tit. Sa se tit. Sa e tit atik la, Ayiti Cho. Epi, ka di patati patata, patati patata, patati patata. La se, la se, ti patata. La se kote pou nou kapab aplike kèk pou nou aplike kèk paramèt sou sa n ap fè a la. Pa egzanp, stil, e display, anotasyon, soutit, nou wè yo la. E si m vle bay tèks la koulè, nou ka ba l koulè. Si ke m vle bay background nan yon koulè, m kapab ba li l, ok. M kapab ba li l. Si m vle bay lyen yo tou yon lòt koulè, lè yon moun pase sou li a, pa egzanp, bay kreye yon lyen la. Bay kreye yon lyen la. www.robijeancharles.com. Ok. Epi, m se pa premye sa. Pa egzanp, depi yon moun pase sou sa, l ap wè. E sa gen yon lyen sou li. Bon, m retire background nan. Nou kapab wè pi byen. L ap wè sa soulinye, li di li gen yon lyen sou li. Si yon moun klike sou sa, l ap voye w sou sit sa m mete a, robijeancharles.com. Byen ke pa gon sit ki egziste sou non sa. Kounye a la, m ta swete bay lyen an yon koulè, epi m di m ap ba li jòn. Ok. Èske m te bezwen? Ok, ok, ok. Ok, m di m ap ba li jòn, epi men li. Lyen an, li menm, li vini jòn. Apre sa, gen lòt bagay anba toujou. Si m vle bay bòdi. Anben. E lòt ti bagay sa yo. Lòt ti bagay sa yo, se a nou menm pou nou kapab, pou nou kapab pratike yo. Epi, m fè pibliye. Lè m fin ekri atik la, m fè pibliye. Epi, li menm li pibliye, epi m pral montre nou. M pral montre nou, m pral montre nou. N a padone m si nou tande, ok. Men tit atik la, Haiti Show, ok. Epi nou prale sou sit la pou nou kapab wè l, ok. Talè. Ok, e m konprann sa k fè li pa afiche a. Ann ale. Ale nan dashboard la. N ap fè all post. Ok, ann fè preview. Gade, men blog, men atik nou an, tit atik la, kiyès ki ekri atik la, se mwen menm antanke administratè. Epi gen lyen sa a, si yon moun ta klike sou li, wè, l ap di w ouvè lyen an nan yon lòt paj. E se, m te di nou pa gen sit sou li deja. Se yon sit vid. Ok, n ap pati. N ap pati pou lòt yo. N ap pati pou lòt yo. E nou kite pòs. Gen kote ou ka bay pòs la kategori, pa egzanp, si sit sa se te yon sit kote ke yon sit medya, nou te ka, medya gen diferan pwogramasyon, gen mizik, gen nouvèl, bagay sa yo. Li te kapab klase atik yo selon kategori, ok? E la nou nan medya. Medya se tout sa ki gen rapò ansanm avèk videyo, foto ke mwen menm m ap mete sou, m ap mete sou sit mwen. Pa egzanp, m pa gen foto, men m al fè, an ale, an al fè yon tès. M pa gen foto sou machin nan la, men m al fè yon tès kanmenm. M al fè yon tès kanmenm, an ale. Ok, sipoze ke m pran foto sa. M upload li. Ok, epi, yeah, epi men ni, men foto a. La m ka bay foto a yon tèks altènatif. Tèks altènatif la se lè ke foto a pa rive chaje, swa pa fòt de koneksyon entènèt, osinon avèk swa de pwoblèm kominikasyon ansanm avèk baz de done a, si foto a pa chaje, enben se tèks sa a li menm k ap afiche nan ekran. Ok, sa e tit li. Se konsa. Ok. Se konsa, nou wè lyen li. Se yon bagay konsa li ye. Ok. E